Audio Jungle. Audio Jungle. Mwen. Li di m al pase m Rony. Epi Rony di m li pral fè yon retrèt 2 jou pou m ta akonpanye yo. Epi m di bon, oke m pa gen pwoblèm. N al nan retrèt, 7 machin. Men m wè majistra a ensiste, Carl fò w vini. Ò nou pa t pale. On moun ou pa pale avè l, li rele w, epi l ap di w tanpri, vini non. Se retrèt lan ki fè nou pale? Monchè, m deside paske m gen respè pou misye. Epi m di l m a prale. Ki kote retrèt lan fèt? Dans un premier temps, on konvwa 7 machin, kay Dera, kay senatè Dera. La nou nan Plato Santral. Plato Santral, nan Sodo. Sodo. Epi dezyèm pati a l fèt nan Dekamewon. Kay pa senatè lan menm oubyen kay manman l? Kay nan sa yo rele bitasyon. Bitasyon, wi, wi. Kay manman l. Men depi lò m sot nan bagay sa, paske lè w fèk rive. Ki kote n te ye avan? Dekamewon avan, epi nou travèse Plato? Non, lè nou rive, moun ki isit konprann. Lè n rive, Rony Colin fè machin nan rantre nan lokal legliz Mon Carmel. Men, sanble mwen m pran nan wons anba baton sa apre. Majistra Rony Colin, ou kapab rele sou nimewo PRR lan pou yon entèvansyon. Nimewo PRR lan. Epi dezyèm manch lan, l al kay senatè Dera k resevwa nou tankou wa. Yon delegasyon de 63 moun. 63 moun? Wi. Sèl mwen k pa konnen. Kote nou jwenn tout moun sa yo? Sèl mwen k pa konnen se vann yo al vann mwen. On moun, de moun apre. Sa trè fò. Kòman ou fè konnen lòt moun yo te konnen? Non. Paske de lòt moun ki ladan l di, poko, moun k ap gade m la, mekonesab, m pa moun fou. Non, finalman, finalman, ou wè? Ou malad. E sa, yo fè m konnen chak 16 jiyè, yo gen yon moun pou yo bay. Ah bon? Se mwen k pral bèf la. E goumen m ap goumen wi. Donk chak kolo m ap goumen pou l pa kase. Ou santi lavi kase? Non, m santi w menm menm. Se avèk yon Jezi depi lakay mwen m ap desann motosiklèt la rive Channmas, kawotchou l eklate. M pran yon lòt rapid, kawotchou l eklate ankò. M di m ap rive. Rive devan baryè a, ajan an di non. Li repouse m. Egal m di si m ap transfòme an bèf, m ap tou ret la. M ap tou di. Sa vle di ke d'un moment à l'autre, ou santi sètèn transfòmasyon k ap fèt lakay ou. Byen si. Ou santi men k ap rale ren w. Gade anba de pye m yo. De pla pye m yo, pat pye m. M pa konn si l ta posib. Ou wè li, pat pye m gentan pare pou l tounen pye bèf. Egal, nan bitasyon m t ale a, bitasyon se. Tout sa yo se nan imajinè w wi, paske nou menm nou pa wè l. Li pa vizib a lèy nu. Petèt se sa w santi. Donk, Carl, le doute, certaines fois, est beaucoup plus terrible que la mort. Èske ou pa santi ke ou ta dwe wè yon psikològ? Non, m pa gen psikològ. Okontrè, okontrè, m ap, m tèlman gen lisidite m, frè m. J'ai été intoxiqué. Intoxiqué? Wi. Kote m ye la, m gen pwazon anndan m. Kijan w esplike sa? Non, m pa gen yon medsen. Sètifika m pa genyen l, men m gen kèk zanmi medsen ki di mwen, èske ou wè la, tout dan m rache, pa rache non padon, tout dan m ka ap kase de tanzantan, poud ap tonbe, bouch mwen sèch, gon gou metal nan bouch mwen, lòt jou m ap bwose bouch mwen, m ap rann krache san. Doktè k di m la, doktè k ap tande, si gon newològ, ou wè la, l ap atenn sèvo m. Paske yo di m se ta dioxyde de carbone. Premye kote n ale, se kay senatè Dera. Yo fè nou retounen, Luni Joseph, mèsi. Èske n te gentan dòmi nan seremoni an? E Luni ki pran inisyativ la. Yo fè nou retounen, m tande pou yon lòt bout retrèt. Lè sa a, gon moun anndan nan mitan yo, nan delegasyon an k di m se zorye a yo te bezwen, paske nou dòmi kay senatè Dera, pou yo te kapab rale sèvo m. Ou pa gade. Tout delegasyon 64 moun nan te dòmi kay senatè lan? Men erezman m gon grenn lisidite jiska prezan en. Ou di se te yon fòt delegasyon, èske tout delegasyon sa? 63, sof mwen ki ap, ki te etè, alò ki etè la viktim ki devè èt imole, sof mwen menm ki pa okouran, ou papa pitit, e majistra ou fè pitit gason w vini, m pa gon akizasyon dirèk, men m di se swit Aprè, kesyon de retrèt, m antre premyèman, moun lè, moun ki gran mistik ap konprann. Yo mennen m, premye bagay Rony Colin ak delegasyon an fè, yo fè machin nan rantre nan lakou legliz la. La nan Mirebalais? Mirebalais? Wi, yo chante yon mès. Luni Joseph di m bagay la tèlman enpòtan pou Rony Colin, li bay pè a 8000 dola ameriken. Pou mès lan? Pou mès la. Wi, tèlman l enpòtan. Tout moun anndan an konn sa k ap pase a sof mwen. Pou nou detwi pitit on moun. Moun fin avèk mwen nan kesyon radyo sa a. M pa gen okenn demans. Okontrè, m ap mande nenpòt espesyalis an newoloji wè gòj mwen, ezofaj mwen pratikman brize. M ap fè yon emisyon epi m santi yon boul antre nan bouch mwen. E lè sa yon metè an onn ap di m nan maten l te wè X te vini l ap fè yon bagay nan mikwo. Moun yo fin avè m pratikman. Poukisa ou menm? M pa konnen. Paske gen moun ki di depi m vini, m blaze tout moun. Depi m vini, se Carl Dieudonné, se sesi, se sela. Tout lòt emisyon yo pratikman yo an chute libre. Ou konprann? Rony Colin li menm lè l t ap fè entèvansyon l te di, Carl Dieudonné pou kont pa w se yon inivèsite, ou se yon pwofesè, ou se yon radyo. Wi men sa w eksplike la Carl Dieudonné li ta nan avantaj Rony Colin, on moun tankou w ki bay radyo a on piblik. Donk Rony Colin pa ta ka. Se pwoteje pou l ta pwoteje w. Pa ta ka fè w mal. Sè dènye tan, Rony Colin, ou malad, m pa gen pwoblèm pèsonèl, men imajine w ta gen yon patwon, ou malad nan nivo m malad la, gòj mwen prèske rache, m gen yon pwoblèm newolojik paske yo di m bagay sa lè l nan san w, l atenn sèvo w, e anplis de sa, m genyen lòt pwoblèm anndan vant ankò. Se si, m ap tou di w wi, e sa k fè l pa òd kwonolojik. Mwen dòmi kay senatè Dera. Apre sa, n al Dekamewòn. M vin gen pwoblèm mistik e anplis, mwen vin genyen tou pwoblèm paske yo di m metal yo. M ap mande pou nenpòt newològ. Fon ti tann, Carl. Nou tou fizyone avèk Maten Karayib, zanmi oditè, Jean Baptiste Edmond deja la, san okenn tranzisyon. Men Carl Dieudonné, avan nou bay Jean Baptiste Edmond. Donk, les rumeurs ne disaient, ne disent et ne diront jamais la vérité. Wi. Mais, certaines fois, les rumeurs ont des ailes. Wi. Sa k rive jwenn nou fè konnen ke lè w t ap rantre nan Zenith FM, enfòmasyon pwobableman n ap gen pou n konfime avèk direktè jeneral PDG radyo a, Rony Colin, ki pwobableman ap entèvni an liy, ou te rantre sou on kontra. On kontra e kote ke yo te avanse w on fòt sòm dajan. Men kontra a, li te esplisit. Ou te pran dè zangajman avèk administrasyon an, m pa konn si se pòte administrasyon an dè pib e ou kapab genyen komisyon pa w sou yo. Donk, yo ta lese konprann se paske ke sa w te pwomèt nan kontra a, ou santi w p ap an mezi pou onore l, epi sòm nan gentan nan men w, e ou twouve w malèz w ap esplike la avèk ekip la, ou nan yon malèz total, ou anvi retire kò w, ou pè pou pouswit, m pa konn si nou te siyen, ki fòm dangajman, si se te sou sen prive, ki jan angajman an te fèt, si gen de papye, etsetera. Se tout dout sa yo ki ta jwe sou ou, vin ba w yon depresyon total kapital, ki fè w ap imajine tout sa yo. Kisa w ka reponn nan tout bon sans ou? Premyèman, lè w ap antre nan Zenith, mwen m antre nan Zenith, m pa t gen kontra m siyen. Mwen rantre pou konviksyon politik, pou konba. Imajine w pou sa m ta ye la. Ou rantre kòm salarye, mansyèlman, y ap peye w. Alò, padon, nou pa t gen okenn kontra, pa bliye m di nou, m gen pwazon nan san m, se sa k fè n ap wè m gen yon pwoblèm de nè. E anplis de sa tou ki anvi ban m mouvman Parkinson, paske pwazon an fò. Moun yo detwi m, m gen, malerezman, m gen yon sètèn lisidite ki pa anpil. Paske maladi sa a, l ap ba w pwoblèm delokisyon avèk petèt dèfwa ou kapab wè yon jan evazif. Pa t gen kontra ki te ekri. Bon, ban m fè, an nou fè l klè. Mwen rantre nan Zenith, mwen menm sa a wi, m kite Mega, piske de tanzantan m te konn pale a Rony Colin, epi m wè se liy mwen tou, epi m ale nan Zenith. Alò pou mwen menm sa a, tout moun lemond antye ap tande l, Rony Colin ban m 150 000 goud, kounye a bagay la vin oblije ap fèt sou laplas piblik. 150 000 goud, apre sa l di m l ap ban m 100 000 goud ankò. Dye mwen temwen ki kapab tou eklate m la pandan m an difikilte.